M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral tande mesaj sa a. M ap mande ke Lesentespri va beni yo o non de Jezi de Nazarèt. Sè m, kijan w ye la jodi a? Mwen trè byen wi apot, e ou menm? Mwen byen, e ak Jezi. Ou gen yon kesyon jodi a? Wi, mwen gen kesyon. Mwen gen pwoblèm avèk tatou a. Lè mwen li nan Bib la, gen plizyè pasaj mwen wè ke se Bondye ki make moun, se Bondye ki voye moun pou make moun sou fwon yo. Se menm Bondye a tou ki voye anj make moun a non Jezi a sou fwon yo. Men, apot, se menm Bondye sa ankò ki di nan Levitik 19 vèsè 28 pa mete mak, pa mete tatou sou ou. Èske ou ka eksplike m sa paske mwen gen yon ti konfizyon, mwen wè ke Bondye te ka mete bagay yo pi fasil pou nou, epi li te ka di nou tou egzakteman kisa ki nan tèt li e kisa pou nou fè egzakteman, kisa l vle, m bezwen konnen. Sa se yon bèl keksyon. M renmen jan w poze l la. Men, si moun nan pa ne de nouvo, li pap ka konprann sa ke Bib la ap di. Se la pwoblèm nan ye wi. M ka konprann yon moun gen konfizyon lè ke w pa ne de nouvo, Lesentespri pa ouvè je w. M ne de nouvo, apot. Wi, ou gen dwa ne de nouvo, men se kijan ke w ap obeyi la parole de Dieu. Paske la parole de Dieu, ou pa konprann li paske w ne de nouvo sèlman non. Paske Bib la di pèp mwen pèdi paske yo pa gen konesans. Se kijan ke w ap obeyi sa w ap li yo, epi tou Bondye li menm ap fè w grandi spirityèl. Si se pa sa, ou p ap grandi. Kounye a m pral moutre w ke sa ke Bondye vle di la, tout ti konfizyon w genyen an pral efase. Mèsi. Lè w ale lan Egzòd 34, 14, se yon pasaj ki kle lan Bib la, paske l di non Bondye se jalou, e l di li jalou. A pa ke Bondye rele jalou, li di w li jalou, e l p ap aksepte pou okenn moun adore lòt dye, pou okenn moun bay louranj a lòt dye ke li menm sèlman. Se sa k fè kounye a, lè w li kounye a lan Jenèz 4, 15, w ap wè premye moun ki te make yon moun sou kò l, se Bondye ki make Kayen. E l te make Kayen pou moun pa t tiye Kayen. Lè w al nan Ezekyèl 9, 1 a 11, w ap wè se menm Bondye sa a ki voye sis moun bay pèp Izrayèl la, e nan sis moun sa yo te gen youn ki te gen yon pòch lank bò ren l. E Bondye te di l, Pran lank sa a, make tout moun k ap sèvi m yo nan fon yo. Epitou senk lòt yo, li di yo, Ale, tiye tout moun ki pa gen mak la sou fon yo. Men, pou ki rezon l te fè tout bagay sa yo menm? Paske li te vle fè yon diferans ant moun k ap sèvi l e moun ki p ap sèvi l. Oh, ok. Kounye a, senk nèg yo ale, yo tiye tout moun, ni timoun, ni granmoun, ki pa t gen mak la sou fon yo. Se Bondye ki te fè sa vrèmanvre. Men lè w al gade nan Premye Korent, chapit 6, 19 a 20, Bib la di w konsa, se pou w bay Bondye glwa avèk kò w e avèk lespri w. Ou wè? Epi tou, l di w konsa nan Women 14, 23, tout sa w ap fè, se pou w fè l avèk lafwa. Si w pa gen lafwa nan sa w ap fè a, pa fè l. Si se pa Lesentespri ki ta di w fè yon bagay, pa fè l. Paske nan Jan 16, 14, Bib la di trè klè ke Lesentespri ki desann ki nan nou menm nan, se non Jezi a sèlman l ap bay tout glwa. E nou konnen, Levitik 19, 28, klèman di w, nou pa sipoze mete tatou sou kò nou. Men lè w li tout pasaj la, w ap wè ke l di w, moun sa yo, payen sa yo, yo t ap koupe kò yo, yo t ap met tatou sou kò yo avèk non lòt dye, pa Dye Abraram nan. Ou wè? Epi tou, lè w gade, ou wè Bondye te di pèp pa l la, pa fè bagay konsa. Pa met tatou sou kò nou avèk non moun ki mouri, imaj moun ki mouri, Li di yo pa pèse kò nou, pa fè twou nan kò nou. Li di yo konsa, pa mete mak sou kò nou menm jan a payen yo ap fè, paske l te vle separe pèp li a a lòt pèp yo. Men, kounye a, ou pral jwenn se Bondye ki pral voye anj mete non l sou fon moun. Poukisa? Paske kò Bib la di se tanp Bondye li ye. Ki tanp ki nan mond lan ki pa gen non mèt li sou li? Tout tanp gen non mèt yo sou yo. Se sa k fè ke Bondye li menm, li ka mete non l sou ou menm, paske se ou ki reprezante kòm tanp li jodi a. Lè w gade nan Apokalips 7, 3, lè w wè Bondye voye anj yo pou make 144 000 yo sou fon yo, se non Jezi a wi yo met sou fon yo. Paske lè w al nan Apokalips 14, 1 a 3, ou wè, li di w konsa, tout 144 000 lan te devan twòn Bondye, epi tou non Papa a, a non Pitit la te sou fon yo. Non Papa a, nou konnen se Jezi. Non Pitit la, nou konnen se Jezi. Poukisa? Paske nan Jan 5, 43, Jezi te di l vin nan non Papa l. Ou wè? Nan Jan 17, 11, li te di, Papa, gade disip yo avèk non pa w, non w ban mwen an. So, Jezi, ou ta ka di, se yon jinyò. Se sa k fè ke Bib la di w, Bondye bay yon sèl non anba syèl la, sèl non Jezi. W ap jwenn sa nan Travay 4, 10 a 12. Ki lè l bay non sa a? Se lè l te voye anj Gabriyèl di Mari rele pitit la Jezi. Bib la di tout sa w ap fè, tout sa w ap di, se nan yon sèl non pou fè l, sèl le nom de Jésus. Kolosyen 3, 17. E Bib la di w nan Filipyen dezyèm chapit, de 5 a 11, ke se non Jezi a ki pi wo nan syèl la. Se non Papa a. Se nan non sa a tout moun pral met ajenou pou konfese Jezi kòm Seyè. Se sa k fè nan Matye 28, li te di, ale batize tout moun nan non Papa, nan non Pitit, nan non Lesentespri. E ou wè, apot yo te ale, tout batèm yo fè, se nan non Jezi. Paske depi w di Jezi, ou di Papa, Pitit, Lesentespri, paske se yon sèl Dye ki genyen ki manifeste an twa. Se non Jezi a ki tout bagay. Se sa k fè, nan Revelasyon 22, vès 4, li di, nou menm ki nan kò Kris, lè nou wè l, non l pral sou fon nou. Non Jezi a pral sou fon nou pou tout etènite, sè m. Wi, apot, m konprann wi. E, bon, gen anpil moun mwen tande k ap pale de non Jezi a ki pa fin si de non Jezi sa w ap pale a. Paske yo di ke ou pa ka tradui non Jezi a, e yo pa fin kwè ladan l. Kijan w ka esplike non an pou mwen, silvouplè? Wi, non Jezi a ou pa ka tradui l de ebre a fransè oswa a kreyòl. Gen anpil moun ki gen pwoblèm nan sa. Wi, sa k fè yo gen pwoblèm, se paske nan Jan 19, 19 a 20, yo pa wè kote Pilat te ekri sou kwa a non an an twa lang. Li te ekri l ann ebre, Yahshua, li ekri l an grèk, Iesous, li ekri l an laten, Iesous. Se laten an nou menm nou pran, nou tradui l. Kote nou vin jwenn Jezi lan lang pa nou an. Ou wè, laten an ou ka fè sa avè l. Men lan lang ebre a, ou pa ka tradui non Yahshua a paske lèt J a pa egziste. Men an laten, J a egziste. Se sa k fè nou menm nou di Jezi. So pa gen pwoblèm avèk sa ditou, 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 ditou. Tout moun k ap di sa, se paske yo poko konprann sa Pilat te ekri sou kwa a, non an an twa lang, e se te ebre, grèk e laten. E si w konprann sa, sè m? M konprann, m konprann. Trè byen. Kounye a, Bib la vle tout moun konnen nan Apokalips 3, 15 a 22, ke tout moun ki tyèd, Jezi pral vomi yo sot nan bouch li. Li di pito w cho oswa w frèt, pito w pou mwen oswa w pa pou mwen. Si ke w pa renmen non Jezi a vrèman vre, ou tyèd. E l di l ap vomi w. Gen anpil moun ki di konsa, a, men menm non Jezi a se nan kè m li ye. M p ap mete l sou fon m, o m p ap mete l sou kò m. Men mwen toujou reponn yo, si Jezi pa t nan kè m, li pa ta ka moute sou fwon m. Li pa t ap ka vòltije sou fwon w. Non, e se pa yon bagay mwen fè, se yon bagay Lesentespri mande m pou m fè, pou m bay Jezikri de Nazarèt tout glwa sa a, sou kò sa a ki pral mouri, ki pral tounen anba tè a. Se kòmsi se yon reklam. Se yon reklam, se pi bèl reklam ou ta ka fè, paske anpil moun pral kont li, menm si yo ta tiye w poutèt non Jezi a, se pou ta asepte l. Paske men menm se yon gwo onè ke l fè m, yon pechè kankou m, jan m pa t bon, epitou pou l mande m pou m met non l sou kò m, se yon gwo bagay li ye pou mwen. Pou mwen, se pi bèl bagay ke m fè lan vi m, se met non Jezi sou fwon m. Men m ap di tout moun, lan Matye 7, 13 a 27, fòk nou sonje ke si nou wont Jezi, Jezi ap wont nou tou nan jijman. Paske l di gen anpil moun ki pral vin devan l, k ap di, Seyè, Seyè, m fè isi, m fè lòtbò. Jezi ap di l pa rekonèt nou non. Gade, non Jezi a, se ladan l ki gen tout pouvwa wi. Se sèl non sa a ènmi an pè wi. Se li menm pou nou pwoklame bay lemond antye, paske lemond antye pa gen yon lòt chans pou yo sove, se sèl si yo repanti, mete ajenou lan pye Jezi, yo ka jwenn yon chans pou yo antre lan wayòm Papa. Apot, Koute non frè m nan. Sa a s on lòt kesyon de tatou a toujou. Si yon moun te gen tatou, tout kalite tatou sou li, epi kounye a li vin asepte Jezikri kòm sovè pèsonèl li tout bon, èske moun sa a li kalifye pou l antre nan wayòm Bondye a? Wi sè m. Poukisa? Paske nou tout fèt tou pechè. Bondye di pa gen yon moun ki pa peche. E depi w fè yon peche, ou pa sipoze antre nan wayòm Bondye. E sa k fè nan Ezayi 1, 16 a 18, li di tout moun ki rezone avè l, ki repanti, Bondye fè w vin blan kankou koton. Si Bondye fè w vin blan kankou koton, se li menm ki pral jije w, se li k di w ke w vin blan kankou koton. Ou pa ka asepte sa lòt moun ap di. Gade kriminèl ki te sou kwa a Jezi. Li repanti, li rekonèt Jezi se Seyè, epi tou menm lè a Jezi di l jodi a, ou pral nan paradi avè m. Se Jezi k jij. Pa kite moun ap di w ou pa sipoze fè isi, ou pa sipoze fè lòt bò. Paske lè w gade, Pòl di konsa, li menm, li te konn blasfime non Bondye. E Labib di w konsa, se yon sèl peche k pap padone, se blasfime. Si yon moun blasfime non Bondye, ou pap antre lan wayòm Papa a. Men Pòl te fè l nan inyorans li. Pòl te konn ap tiye kretyen. Kwak sa, Bondye padone l. Gade jan Pòl te lapide Etyèn. Epitou menm Bondye sa a padone Pòl. Men, fòk ou sonje tou, Bondye li menm, lè l di w se blasfemi sèlman l pap padone a, li gen yon rezon pou sa wi. Li di w si w blasfime Lesentespri ou pap jwenn padon ni kounye an ni nan tan k ap vini an. Paske, blasfemi an, sa siyifi ke lè w wè yon moun ap fè travay Lesentespri, epitou w di l se yon dyab k ap fè l nan li menm. Sa vle di ke Lesentespri pap ka padone w. Ou rele l dyab, e l pa dyab. Ou wè? So m ka konprann ke l pap ka padone w paske w pa gen lòt moun ki ka padone w ke sèl Lesentespri de Dye, paske Jezi te di l pi enpòtan pou l ale, si l pa ale, Lesentespri pap desann. Men lè Lesentespri desann, se li ki va gide w lan tout verite. Wi! Bondye ap padone nenpòt moun ki gen tatou sou yo depi ke yo repanti. Bondye renmen nou, Bondye mouri pou ou e li menm li ka padone w. Pa koute moun ki di w Bondye pap padone w si w gen tatou sou ou, Bondye pap padone w si w marye ou remarye, Bondye pap padone w. Non, Bib la di tout moun ki repanti tout bon, Bondye ap fè tout peche w yo vin blan kankou koton. Men apot, li pa fasil non pou on moun gen tatou sou yo e pou moun nan vin konvèti, moun legliz yo ap kritike moun sa, pa egzanp Bondye gen dwa fin padonew, ou konvèti epi ou jwenn yon legliz ou mache men moun sa yo ap sitèlman kritikew, moun nan gen dwa wont, ou konprann, paske gen anpil moun ki ta renmen fè sa, ki ta renmen vin jwenn Bondye men ki santi yo jennen paske yo konnen ke yap kritike yo. Enben, menm jan moun legliz la ka kritike w paske w gen yon tatou, li menm li gen dwa gen yon tou nan zòrèy li. Ou wè? Men li pa wè tou nan zòrèy la kòm yon gwo bagay. Men Bib la di si w fè yon tou nan zòrèy ou, ou pap antre nan wayòm Bondye tou. M gon tou nan zòrèy mwen la tou. Enben, si Bondye pa t padone w, ou pa t ap ka antre tou non. Tout moun renmen kritike moun lè ke yo pa gen yon tò nan sa y ap di a. Tankou moun ki marye a, ki pa janm divòse a, l ap di w si w divòse ou p ap antre nan wayòm Bondye si w remarye. Moun ki pa gen tatou a, l ap di w si w gen tatou ou p ap antre nan wayòm Bondye. Moun ki pa gen tou nan zòrèy li a, l ap di w si w pa gen tou nan zòrèy ou, w ap antre nan wayòm Bondye. Chak moun yo. Yo gon bagay pou y ap di w pou yo konfiz ou. Men sa moun yo pa konprann, lè yo lonje yon dwèt sou ou, gen 3 lòt dwèt ki lonje sou yo. Sa vle di ke nou tout kondane devan Bondye, se sèl san Jezikri ki ka netwaye tout peche tout moun. Depi w kwè sa sè m, ou pa gen pwoblèm. Depi w kwè ke san Jezikri netwaye w pa lafwa, ou pa gen okenn pwoblèm paske vye kò sa a gen pou l tounen anba tè a tout tatou ladan l. A tout tou zòrèy ki pèse yo, yo gen pou yo tounen anba tè. Menm lè elevman an rive, Bondye ap chanje kò a, epitou kò sa a pral glorieuse, li pap gen okenn tatou lan li menm lè l vin nan prezans Bondye. Èske ou resevwa l sè m? Wi, m resevwa l. Wi, m resevwa l. Enben ke Bondye beni nou o non de Jezi de Nazarèt. Amèn!